Jodi a m ap lave Lamborghini mwen an 2025 pou l toujou rete klere. Gad kijan mous la ap kouvri kapo a. Mwen renmen li modèl sa yo, yo pike anpil. An rense l kounye a. Apre sa, nou siye l ak mikwofibre pou pa kite. Sa se bèl plezi Ayiti a. Ou wè Lambo Vedi a? Mwen pote l pou nou. An monte ladan. Klike bouton an, tande motè a. Woy! Nou pran kòt la, briz lanmè a frape vit la. Ban m di nou plezi sa cho. Sa se sa m rele libète. Ayiti solèy. Klike bouton an, tande motè a. Woy! Nou pran kòt la, briz lanmè a frape vit la. Ban m di nou plezi sa cho. Sa se sa m rele libète. Ayiti. Jou sa, se Mercedes 2025 mwen an. Bondye beni m. Jodi a, m ap kondi li nan Okap. Men lajan m ap pataje ak moun ki bezwen l yo. Pran sa manman. Bondye beni w. Di mèsi pitit mwen. Bondye beni w Kenbe frè m, sèvi l byen. Nou sot ateri la. Mwen desann avèk ekip mwen. Byenveni Ayiti, se sa. Gade sekitite a dèyè m. Zòn nan klè, chèf. Nou sou wout ou. Pa gen mouvman sispèk. Nou kontwole. Nou pare pou travay. Ayiti mwen la. Se m k ap mennen Cybertruck la. Nou nan Pòtoprens. Gade kijan l ap glise sou wout la. Machin nan pa menm santi tou yo. Aparèy la dous tankou glas. Wè blaze a, mòd la, chenn lan, se konsa ou rèd lè ou se patwon tout peyi. Kisa k ap fèt la? Mwen chita nan yon Ferrari nan lari Ayiti. Solèy la klere, vit la bese van an antre, se menm jan ak fim. Machin nan woule dous, ou tande motè a ap chante. Sa se pouvwa. Nou pase devan boutik yo, mouton ak moto yo.